Sa k ap fèt, pitit? Ah, m poze m. E kòman w ye ak koze lekòl sa menm? Ah, koze lekòl sa ap kraze moun. Ou konnen peyi lòk, antouka mwen m poko gen devwa, ou konnen se wikenn li ye, jodi samdi m pap pa vin distrè m. Ah, m konnen sa manman, m konnen nou pap pa vin distrè m. Chrisly li papa, m pa janm wè l. Ah, lè fini fi sa e ti se lekòl li, sou lekòl li ye. Konnen ke se ti sè legliz li ye, li tou adapte a lekòl li. Tèt chaje. Ebyen ok pitit, al gade si pa gen anyen pou bwè la. Ou pale anpil. Bon m al gade sa m bwè. Salut. Bonswa. M ka fè yon ti chita bò kote w? Pa de pwoblèm. Mèsi. Ou bèl timoun konsa, ou la ou sèl ou? Ou pa pè? Non, m akonpanye. Zanmi m nan al achte yon bagay. Ah, waw. M panse se ou sèl ki te la. Non. Se vre? M pap ba w manti, ou vrèman bèl. Mèsi. Waw. M kontan vini la, m kwaze yon bèl bote tankou w. Ok. E zanmi w nan pa jalou si m ta vin la, m pa konn si l pa. Non, pa tèlman. Ah bon, dakò. M pa konn si sa yon pwoblèm pou m gen nimewo w. Non. Silteplè. Non. Pwochèn fwa nou rankontre ankò, m ap ba ou l. Oh. Ou pa konn se pa jodi a m ap kite vil la. Poukisa w ap fè sa? Silvouplè, mete l pou mwen. Silteplè. Antouka. Mèsi davans. Se ki non pou m mete? Miyou. Miyou! Waw, non an sanble avè w. Bon, de tout fason, m kontan anpil, Miyou. Ok. Bon. Ou pa ban m non pa w non? G Morin. Ah, ok. Yon ti non 3 silab byen fasil. Ok. Wi, bon. M ka rele w nenpòt lè. Men wi. Sa pa pwoblèm? Non. Byen, m byen kontan. Bon, m ale pou zanmi w nan pa fè jalou. Ok. M kontan wè w. Dakò. Tchaw. Bye. Tèt chaje. Bon, pandan w ale a la, ou pa mande m sa k pase. Wè nou pa janm vini. Yon ti jènòm la parèt. Kòman l te di m li rele ankò? G Morin. Sa l di w konsa? Oh, pou m di sa. Nou pale pitit. Nou fè echanj nimewo, tout sa. Pa di m ou gentan renmen l non, jan m wè w ap pale la. Woy! Kilè l ye la pitit? Ah ah! 10 jò pitit. Oh! Fòk m ale wi. Manman m pral vini. Fòk m ale. Se te yon plezi. Dakò chè. Ok. Ok. Alo? Bonswa. Se kiyès silvouplè? Ya, se G Morin. Oh, G, Di mwen, kòman w ye? Ok, m anfòm wi. Ah bon? M panse w pa t ap rele m ankò paske m pa janm tande w, tou sa. E vre? Ok. Ah, ou konnen. M pa konn se sa. Wi, m pa konn se sa pou pwoblèm pou nou apremidi a la. Oh, pou m vin kote w pita? Vè ki lè konsa? Ah, ok, ok. Bon, pa gen pwoblèm, kòm mwen pa okipe, n ap wè kanmenm. Ok. Dakò. Bye. Ok, n ap wè pita. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya, mèsi. Ciao. Ouff, ban m rele Chris pou m di l nou pap ka wè pita. Alo kòkòt, kòman w ye? Humm, ou anfòm chouchou? Nou pap ka wè pita non paske m pral fè yon ti sòti. Kisa? Ou malad? Oh. Depi kilè w malad la chouchou? Ah bon? M pat konnen non. Ok. Antouka kòm m ta pral sòti m ap oblije rete paske m ap vin wè w. Ebyen ok chouchou. M ap vini. Dakò. Chris! Wi, kiyès? Miyou. M ap vini! Oh, dat m ap tann ou la ma cocotte. Wouy, pitit, kòman w ye? Rantre non. Ou tou gache randevou m kounye a w ap vin pale la. Kòman w ye tifi? Anfòm baby. Hey! Ak gen Richard. Yo, Jimo, sa w fèt menn? Oh! Tout bagay anfòm dò? Yeah man. Salute. Monchè. Sa yo di isi papa, salute fò di sa yo menn. Depi lè m sot Chili a, m ta pou tcheke w vre menn. Yeah, bon mwen pa E sa k regle menn? Sa k regle? Kòman biznis ap mache menn? Yo, isi a la tout bagay anfòm patnè. So, m ap vann ase byen, so m gen kliyan k ap vini toutan menn, m pa gen tan, dèfwa m dòmi 2, 3 zè di maten m ap fè lajan, m ap fè money. Kòb ap fèt? Cash money, you know. Yeah. That's right, bro. Yo shit, man. Don't worry, guy. Ann chita la kòkòt, ann chita. Dat m ap tann ou la Fifi. Wouyy pitit. Oh, dat m ap tann ou la, sa k pase, sa k regle? Ah, anyen. Nan ti randevou m ta prale la epi m di m malad, m oblije vini. Wi pitit, m malad, m pa santi m anfòm. E kòman w ye pitit, sa w genyen? Ah, m anfòm, m ret relax, relax kò cheri. Konnen se lakay sista w ye, sa w regle menm? Anyen menm. E nan ki randevou w ta prale la? Sa pase, sa w gen, m pa janm wè w fasil menn, sa k genyen, sa w vin, sa k gen nan game nan la menn, bon pale m non. Monchè, ou konnen menn, m te nan biznis anba a menn, m kwase yon ti grenn menn. Yeah. Oh! Talè m sot rele manzè, manzè enterese menn, l ap vin wè m menn. Yo, ou konn kilès ou ye menn? Ah monchè. Ou konn ou cho. Ah monchè menn, w ap fè. Ou wè m ap gade deyò a la? Ou konnen li ka pase tèlman dlo sou li. Lari a plen moun, lari a plen moun monchè, lari a plen moun. Yeah, that's right, yo, nou konnen pa gen prensip sou ou menn, ou konprann, m pa vle moun. Yo, se pou prensip, m chaje prensip monchè. M pa vle al sou manzè pou m fè yon minit pou m soti menn. M konnen depi m tcheke w m ap ka pran yon solisyon. Kisa w bezwen? Ou mèt Monchè, bon m nenpòt bagay pou rezistans m anvi kraze. Rezistans pwal. Ya men jere m pa ka rete men jere m. E vre? Anben, yo, mwen m gon bagay nan bouch mwen la papa menn. E bagay, ou pa ka bwè l. Ban m li. Yo, bon. M mache ak bwas pou ou, ban m li, ban m li. E nan ki randevou w prale la a? Pitit! Lòtrejou pandan m ale nan yon bar mwen ansanm avèk Jemima, epi m rankontre yon ti gason. Manti, ban m zam, ban m zam pitit, ban m zam. Tèt waw! Ebyen mi damou. Ah pitit, ou pa janm pap tonbe nan koz. Wow, pou damou, esplike m cho, m cho, m cho. Wè m malad la twòp, tou fè m refè yon fwa pitit. Ay zen sa, tou fè m refè. Gade, se jodi a. Nou al nan premye randevou kòmsi depi aprè nou te fin rankontre, fè echanj nimewo. Bon, ou gate koze a. Manti ak kisa? Ou malad, mwen pa ka vin wè sista. Wi pitit di m, èske se yon bo ti gason? Yon bo ti gason pitit, sa ou wè pou ta wè nèg sa? E ou banm di w byen ma chère, ou konnen nan baz an nou an, nou pa pran nenpòt ki. E èske gen machin, li gen machin? Ah, se pandan m anndan bar la nèg la vin pale avè m. Sa vle di m pa te gentan, m pa t sòti pou mwen si gen machin. E jodi a nou ta prale kounye a la bon. Waw pitit ebyen pitit. M ta swete ke pou enjoy ou. Ebyen gen de lè si Dieu veut la. Eh jalou pitit non m pa di se jalou non. Men m ta swete ke w enjoy ou ase di m non. Enjoy mwen kòman? Kot sa w pote mwen? Kot sa w pote mwen? M pa gen kòb, m pa gen anyen, m ta pral pote yon bagay pou ou. M te byen anvi pote yon bagay. Limena tankou nou nan baz, tankou nou pa konn anyen. Mezanmi. Banm li, banm ni. Yo, wap banm kòb tou menn? Men, ah monchè, wè si bon, map vin double kòb bro. Oh, ah monchè. Sa, sa byen bon mwen. Sa e bras. Sa byen bon mwen baz. Bon, bonm jere w, bonm jere w, bonm jere w. M pa ka leve bay sa anlè paske se de li ye map pran yonn paske aswè a m gon kote m pral kraze. Bon, pa di m rete, rete bon, banm sa k pa bon. Non, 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 menm bagay li ye. Kenbe sa nan men w. Kenbe sa nan men w. Yo, bon m di w yon bagay, banm ba w prensip la. Oh, Wap bwè sa. Ti grenn ble sa. Exactement. Yeah. M pap di non non pase pou moun pa bagay. Pa konn afè Yo, bon m di w, lè w fin bwè sa, apre 30 minit depi w konn moun nan pral vini, epi lè fini bwè l apre 30 minit, epi lè fini site non. Di Richon Lion, epi lè fini tout bagay anfòm. Yo malad sa. Yo, gade, mete yon bagay mwen, mwen al avè l mwen. Ah monchè. Bon w konnen nou pa ka pa alèz monchè. Yo, wè sa, sa bon pou anpil wi papa. Richon, Pa konn si w tap vin la ankò. Nap pale mwen, kenbe sa. Yo, degaje w tande bro. Fanm nan pa vini, manzè pa vini, yeah. Chassi pa vini, Jasmine. Oh my God, mon Dieu, mon Dieu. Fifi m damou. Enben ok pitit, e pa de kontan m kontan wè w non. E mwen menm tou pitit. Oh pitit, moun yo pral vini la, m pral voye w ale paske w konnen ke w te rate randevou pou mwen. Men m kontan sa, w konn tande m kontan paske m wè chè m pitit, m wè chè m. Fò m voye w ale wi. Enben cheri, kilè n ap wè la ankò? M pa konnen, n ap Paske gentan manmi ak pale. papi prèske rive la pitit, fò m voye w ale. Enben ok. Enben ok cheri, epi m al kondwi w mete w deyò a. Sanble. Pitit. Gade ti fi a, li malad, m wè w pi djanm pase m. E pa sa pitit, ann ale, ann ale, mezanmi, e pa se kontan m kontan wè w non. Oh Bondye. Pitit gade yon solèy. Pa di solèy. Machin nan pa la, si Daddy te la m ta fè l kondi w. Woy! Hey! M ap tann ou. Oh pitit, m byen kontan wè w wi. E mwen menm tou, m wè w byen bèl. Oh, e kilè n ap pral ankò? E kilè n ap pral ankò? Pa konnen. Enben ok cheri. M byen kontan wè w. Dakò cheri, dakò. Ok. Ok. Fanm nan pa vini, manzè pa vini, yeah. Chassi pa vini, Jasmine pa vini, yeah. Se fanm te konn ap imilye yo ye. Kounya mwen nan pwoblèm gade se yo m ap rele. Fanm nan pa vini, manzè pa vini, yeah. Vanessa pa vini. Kòman w ye pitit? Ah, m pa wè m la, e ou menm? Ah. E fò w pa di m koze de, lòt koze de randevou a, ban m zen. Di m kòman sa te pase. Ou wè m pa te menm gentan ale menm. M t al wè Chris, Chris te malad. M pa t gentan ale. Chris? Se pita m prale. E ou menm sa w regle? Ah mwen anfòm. Pitit apa w vin pi bèl. M wè ti vizaj la vin rafine. Sa k gen menm? Ah m pa p okipe w. E ou menm tou m wè w trè bèl. Merci. E Chris, kòman l ye? M pa tande l menm non. Wi, lòtrejou m t al wè Chris. Li pa twò mal pase sa. E vre? E ban m nouvèl ti patnè a non, sa w t al rankontre a. Ah! Pitit! Wouyy! Bon, malgre sa, ou wè lòtrejou m pa t menm gentan ale. Ou konnen Chris te malad. Kounye a la nan e m t al wè Chris, sa vin fè ke m pa gentan ale. Men m espere ale pita kanmenm. Oh, pita pral rankontre ansanm avè l? Epi tou m gentan santi m. Wow! Pitit! Wow! M santi ke w renmen. Depi fason ke w ap pale a, m gentan wè sa nan ou menm. Sa w gen w ap pale pitit? E kòman w ye menm pitit depi lòtrejou m pa tande w? Ah m pa wè m la pitit. E ou menm, sa w regle? Oh, gad jan l bèl! Anyen menm? M wè vizaj la trè rafine. Sa w. Regle menm. Ah, m la, ou konnen. Mennaj mwen sou kè m. E Chris, kòman l ye? M pa tande l menm non. Ban m nouvèl de li. Chris pa twò mal non. Lòtrejou l te malad, men l pa pi mal ke sa. Tande sa pitit. Ban m nouvèl ti patnè lòtrejou an non. Wi. Nonm sa la pitit. Nou ta pral, m ta pral, m te gen randevou avè l, ou konnen Chris te malad. M t al wè Chris, bon, m pa t gen tan ale. Men m espere ale jodi a. Jodi a m prale kanmenm. Men m p ap kache di w pitit. Fò di mwen m santi m ap damou ti gason an. Oh! Ah bon! Kilè w ap mennen l nan baz la? Ah! Pa enkyete w pitit, m ap mennen l. Men sèlman medam nou p ap vin pran ti grenn sa nan men m non. Oh! Nou konn abitye pran nan men w deja? Ah m pa konnen. Men sa li espesyal. Se pou mwen sèl. Hein? Yon bo ti gason? Mwen ta renmen wè l. Ah, w ap wè l. M ap mennen l vini ba nou. Menm ni ou menm, ni Chris, nou toulède anvi wè l. Men nou p ap pran l nan menm chèl. Oh, m pa konn pou Chris men m pa abitye pran afè nan men l. M pa abitye pran ti diri sanpare, papa. Ah, sista, blag m ap fè pitit. Se pou m montre w jan m kòmanse damou nonm nan pitit. Oh. Kòmanse damou menm? Yon sèl jou wè moun nan kòmanse damou l? Tande Jamie, e ou menm pitit, ou pa janm gen mennaj menm? Ki afè mennaj sa w ap pale m la pitit? Oh oh! An, se konsa, ou pa bezwen mennaj? Sa vle di w ap sere koze w epi ou toujou bezwen konnen afè moun. Antouka papa mwen ti grenn pa m nan nou p ap ka pran l nan men m. Ebyen pitit, lè w sot nan rankont ansanm avè pa w la pita, wa di m si gen yon bon ti grenn, yon ti zanmi, wa lage l nan men m. Antouka, ebyen oke, pa gen pwoblèm. M te byen kontan wè se yon ti bizou. Ban m tou ale. Bon, m al mete w deyò a. Ban m ale. Dakò. Fanm nan pa vini, manzè pa vini, Chassi pa vini, Jasmine pa vini. Se fanm te konn ap imilye yo ye. Kounya mwen nan pwoblèm gade se. Pitit kòman ye menm? Ah m la ma cocotte, m la chérie. Malad. Maten an Mia vin lakay la, li di m konsa ke w malad, m fè w pase vin wè kijan w ye. Wi, li te pase avanyè, koz m pa t santi m te ok, m pa t santi m te nòmal. Apre sa. Ban m ba w yon zen. Ban m non. Lòtrejou, pandan mwen ansanm avè Mia al bwè yon vè, epi m t al achte. Lè m vini, li di m ke li rankontre ansanm avè yon ti patnè. Oh oh! Wi, li t ap ban m zen sa vrèman vre. Kòm ou te la tou, fin esplike m. Manzè ap esplike m kijan li rankontre yon bon ti gason. Oh wow! Li prale nan randevou ansanm avè l. Bagay sa yo. Lè m mande, li vin lakay la maten an, mwen mande l t al nan randevou ansanm avè ti patnè a, li di m non, li pa t ale, li t al wè Chris, o se aprèmidi a li pral rankontre ansanm avè l. M di w, lè manzè rive menm kouche l ka ba ti patnè a kouche l wi. An an. Hum ou pa konnen se konsa l ye? Di m èske w pa konnen se konsa l ye? Konsa e jodi a w konn li a? Di m non. Sa l ka fè, ou konn sa l pa ka fè. So ke, m pa ka di anyen nan sa, men manzè pa ka fenk konn nèg pou l damou l. Oh. Paske ou pa sitirèz, e ti sè legliz ou ye tou. W ap jere sè Bon, legliz. Chris, m te kwè w te legliz. M te kwè w pa konn nan bagay sa yo. E vre? Enben, sè legliz yo pa konn plumen tou? Yo pa bezwen nèg tou? Oh! Èske yon sè legliz pa bezwen nèg pou l fè vi l? A vrè di ke ou pa gen dwa gen 10 6, Men, monchè, si w gon ti grenn ki vin sou do pye w, ou pa ka pa damou l non, ou pa ka pa fè vi w non. Antouka mwen menm, m pa nan bagay konsa. Sa se ou ma chère! Sa se ou k pa ladan l. Alò, sa k genyen? Lè w konsa w pa ladan l, lè w konsa se tifi chanm ret lakay granmoun ou. Mesye o, e blofè yo ye deyò a wi. Jodi a, m ak manzè, m pral konnen kiyès ki pito. Ap fin byen pase granmoun nan, ou konprann. Monchè, nou plis ke blofè. Pandan yo di yo blofè, nou menm nou, nou plis ke sa, paske nou ka jere yo. E n ap jere yo pi byen ke sa. Lè yo pran pòz yo granmoun, enben nou menm cheri nou sote sou 4 pat. Ok? Antouka, prepare w pou pran pè sida w, mwen menm mwen pa ladan l. Pè sida? Ou konnen m sot nan makèt la cheri, m sot achte yon bagay pou manman m, e fòk m al pote l ale. Paske ou konnen granmoun sa yo pa jwe e sa pran bokou de tan fòk mwen pote l ale koz m pap ka rete non cheri. Mimi ale non pitit. Fin byen pase granmoun nan. Jodi a, m pral montre m ak manzè kiyès ki pi granmoun. Ou pral antre nan batay talè granmoun. Wou! Bon. Humm mezanmi jan Chris fè bouzen konsa sèl pale Emir pale de nèg la li gentan pral pran nan menl m sezi papa antouka medam sa yo yap machande yon pè sida oh konsa se konsa se konsa lèm gen mennaj pam nan m pap montre yol non mezanmi. Oh oh m sezi wi. M pa fè medam sa yo konfyans non oh oh. Ok La m ok Fin pase machandiz la map tann manzè. M pral nan ti randevou sa la papa fòk m mete m byen bèl. M tenyen mwen. M ka fè yon ti bronzing tou piti. Èske m pa joli? Ok, m pase ti bagay ankò. La. Pa bezwen twò konplike. Ah. Pou di nèg la ou kontan wè m. Hey! Tèt chaje. Ah, Mia. Sista. Ou pral sòti? Wi. Manman m te kite pou w t al fè bagay la pou li wi. Oh, cheri al fè l pou mwen non souple. Oh non, ou konnen m gon bagay pou m al fè lekòl la, m pa t ale lòtrejou, m oblije ale. Li te di lè l vini fòk li jwenn bagay la fin fèt. Manman m kite tout bagay pou ou pou w ka fè manje a wi. Li di lè l vini fò l jwenn tout bagay fini. Sista chérie, silteple fè l pou chè non. M pral nan yon ti, m pral fè yon ti sòti la, m pa ka rate l. Non, ou konnen lòtrejou m pa t ale nan repetisyon nan lekòl la, m pa ka rate l jodi a. E manmi te gentan konnen se ou menm ki gen pou fè sa. M te di l m p ap la. Ebyen ok. Mezanmi Jezi sa m pral fè la, sa m pral di ti gason sa la. Men sa ou vini la, vin gache randevou m ankò. Ban m rele Dji pou m fè l konnen m p ap ka vini. Kèt! Ooh! Alo baby! Alo Dji? Bonsoir kòman w ye? Men wi m anfòm. Poukisa w konnen m rele w la? M gentan fin met rad mwen pou m vini, se apèn sè m nan parèt la, li di m ke manmi m kite yon bagay pou m fè la, malgre m sipliye l pou l fè l pou mwen, li pa kapab. Ou pap ka vini? Pouki? Ah baby! Tanpri fè sa pou mwen baby, se premye randevou nou cheri. Fè sa pou mwen bee. Oh, ta sanble minit mwen fini. Alo? Alo? Kèt menn, e pa manzè koupe. Chet menn, nan ki m pran la? Sa m pral fè mesye? Young Jim, mele papa. Jim Lòtrejou pandan m ap sòti nan repetisyon, chans pa m te kanpe nan bon pozisyon. M kwaze yon bèl bebe ki vin mande m yon enfòmasyon. M pa santi m ka kite l ale, m just fè yon aksyon. Se premye fwa m kwaze yon bèl fanm depi m nan vil la. Manzè souri li di m l ap viv nan Dèlma 33. Kisa pou m fè pou mwen kwaze w yon dezyèm fwa? Li di m pran nimewo l, m a tèks li pita. M fè menm 3 minit kanpe ap gad bak manzè ki pwale. M gentan ap imajine èske koko chòv ou pwale. Hum m pa ka tann, m gentan atis sou WhatsApp pou nou pale. San pran tan 5 mesaj m voye ale. Sou wout la m ap frape ak moun tèlman m ap veye repons li. 5 minit, manzè pa janm online a m deside pou m kòl li telefòn li pa janm sone. Men kòman m pral tounen? M kwaze yon patnè m ki sou machin k al depoze m lakay mwen yon jou aprè. Telefòn mwen sone, se manzè ki rele m, l ap di jan m domine l, kòman l anvi wè m aprè demi èdtan nan telefòn li di l ap lakay mwen a 5 è. M gentan tcheke yon patnè li ban m yon dòz pou rezistans, pou m pa fè bèk atè. 10 minit avan m fin benye m pase dòz la m ap tann li. Se lè sa manzè di Jimore m p ap ka vini. Woy, woy. Fanm nan pa vini, manzè pa vini. Chasi pa vini, Jasmine pa vini. Se fanm te konn ap imilye yo ye. Kounya mwen nan pwoblèm gade se yo m ap rele. Fanm nan pa vini, manzè pa vini. Vanessa pa vini, Jessica pa vini. Pou jan m konnen, m te gentan motive. Kounya m pa konn kisa mwen pral fè. Bon m eseye ak Jessica men pou jan m fè l pase mizè ou kwè l ap vle tande m kounya. Woy manzè pa disponib menm an boksè m pa ka rete tèlman twazyèm te vin sansib. Tèt mwen cho nan chanm nan m ap fè monte desann yon vant fè mal kenbe m byen rèd li pa janm fon ti desann. Bon m eseye rele li dò pou m esplike l kisa k pase pou m wè si l ap prete m kòb pou m al byafe nan kafe. Se li tonbe kriye sou mwen li menm di l te wè sa pou mwen pa segonn m fè 10,000 panse men moman sa a sèvant kay la m panse lè m eseye mande pou li yo di m l al nan mache jou sa tout sa m eseye pa mache dòzè ap manje m li pa ka di moun yo sa k pase m eseye de sèl men vwa pou m wè si m a soulaje 20 minit ap pase nèg lan pa janm ka rive se kounye m ap reflechi kòman sa fè rive nan fè visye pou sèks gade kote sa mete m nan parèt mwen nan salon an pou m wè si moun yo la m al tonbe sou frijidè a son dlo glase ki sove m. M t ap mouri mezanmi. Fanm nan pa vini, manzè pa vini. Chasi pa vini, Jasmine pa vini. Se fanm te konn ap imilye yo ye. Kounya mwen nan pwoblèm gade se yo m ap rele. Fanm nan pa vini, manzè pa vini. Vanessa pa vini, Jessica pa vini. Pou jan m konnen, m te gentan motive. Kounya m pa konn kisa mwen pral fè. Ou menm jèn parèy mwen, pa janm fè visye pou sèks, paske se mwen k pou di w sa m pran. Acoustic Records.